Welcome to Faena Friends! Ay! Kòm nou konnen deja, mwen se Farah et Naïka va venir bientôt, chers amis. Salut tout le monde! Tout d'abord, nou eskize nou pou tout silans sa ke nou fè, dezole. Nou te wè videyo ke nou te poste deja, Naïka te poste deja, se te yon moman ki te difisil. Men jodi a, zanmi m te manke m. Li lè pou ti tonton an te sòti pou n te enjoy. Naïka nan wout la vin lakay mwen. Blad sa yo se te fèt pitit mwen k anlè tèt mwen an, donk nou pa bezwen enkyete yo pou yo. Donk, e mwen k fè dekorasyon sa wi guys, ban m montre nou. Wè, sa se èv mwen. Naïka nan wout pou l vini la, nou pral teste Naïka. M sonje lè m te ansent, m al bwè yon ti alkòl 100 pou 100. 100 pou 100! M tou kouche plat. Lè m ap rakonte Naïka bagay sa, se hihihihi, ahahaha, l ap ri. Jodi a m pral teste l. Guys, m pral montre nou talè boutèy m prepare. M kòmanse bwè ladan yo paske nou konnen. Donk si nou wè m ap pale konsa, se ke m vibe. Nou pral swiv ansanm avè m, n ap tann Naïka vini pou m pral eseye wè nan ki nivo l ka kenbe. Pa enkyete nou, li gen tirelè. L ap tire lèt deja mete l la pou ti tonton an pou l bwè. Dakò, nou di mèsi, mèsi, mèsi. Avan m al montre nou tout boutèy m rezève pou Boubout. M di nou mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e moun ki poko fèl, mwen di nou fèl, fè fanmiw, zanmiw, tout moun nan antouraj ou ankouraje tout moun pou abòne avèk nou paske nou gen anpil bèl bagay ki ap vini trè byento. Dakò mes amours, nou pral wè ansanm avèk nou. Bon, mwen tounen ankò pou m kapab prezante nou tout sa nou genyen. M pral eseye sou Naïka. M konnen gen anpil nan nou ki pral di m mechant, oh timoun nan fèk fin akouche, li pa sipoze bwè alkòl, blablabla, men konnen ke alkòl la, li ka bwè l aprè 2 zè de tan, li ka bay timoun nan sen. Donk, sa se yon diven m renmen anpil ki rele Sen Jòj, m te kòmanse bwè ladan l depi maten. Donk, se pa sou m pral sou ba yo pa bezwen plen. Sa se yon ven. Sa se yon mous. E sa se yon vodka. Donk, sa se yon likè mezon, fè mezon. Donk, Naïka la pou kounya, li nan salon an. L ap fin bay sousou tete, epi li ap vini talè. Jodi a se pa yon videyo ki ap dire anpil, se jis yon ti bagay pou m ka wè nan ki nivo Naïka ap kenbe. Donk, si m wè Naïka bwè 5, aprè 2 zèdtan m ap filme l, oubyen aprè 1 è m ap filme l pou m wè ki reyaksyon l ap bay. Donk, si l ap dòmi, m ap filme l. L ap pale fransè, depi l sou pale fransè, m ap filme l parèy. Donk, nou pral swiv avèk nou. Bon! M gen anlè la. Men Naïka! Men moun prefere nou an. What's up, what's up? Ou te prefere? What's up, guys? It's me! M tounen back! M tounen back! M tounen pi cho, timoun. M konn tande yo di lè Donk, men Naïka. Men mwen cheri. Nou wè jan l t ap soufri, kounye a li a tout sourire aux lèvres. Yes, I'm back! Donk, jodi a, ou sonje w t ap anmède m, lè m bwè ti alkòl. Ah, sa ou poko anyen. Li rele anmwey. Men fò m fè nou konnen ke avan, Naïka te konn bwè ti gwòg li anpil. Donk, m pral reyini tout sa yo devan w. Ou poko gen alkòl pou mwen, cheri, ou poko gen alkòl pou mwen. W ap jwe ti tato, sou sa w tonbe a, se li n ap bwè aprè. Ou poko gen alkòl pou mwen, cheri. Ale, fèmen je w cheri a, nou pral pase. Fèmen je w sou sa w tonbe a, epi w ap prale vit, w ap tounen. 3 fwa. M ka kraze yo tou, wi, paske bout men sa gon fòs. E madam Thor yo rele m. M pa bezwen mato, non. Ok, so. Ou pa di moun yo bonjou, bonswa, kòman yo ye? Oh, sorry. Padon dèske nou pa sou YouTube la, paske se akoz de ou k fè nou pa la. Bon, la pa gen eskiz ankò, guys. Sèlman, m ap remèsye nou tout, paske m wè love yo k ap monte, Epi m ap envite tou pou nou abòne avèk chanèl la. Si nou pa abòne avèk chanèl la, mwen menm m ap fè kòlè m dezabòne ak pwòp tèt pa m. Abòne, sa n ap tann? Gen anpil bagay. Ou pa vin pou lapè. Nou pa konn moun ki bèl, nou pa konn moun ki santi bon, moun ki eklere. Alò, abòne, gen bagay k ap vini, timoun. So, si nou pa abòne, m ap fache. E ou pa vle pou lèt monte nan lestomak, nan tèt. Lè m fache, m pa bèl timoun non. M tou di nou sa. So, mèsi, yon gwo mèsi a tout moun ki abòne, a tout moun ki kòmante, tout fanatik Faina yo, team Faina yo, I love you. E kontinye ba nou love lan, e nou p ap regrèt sa, paske nou gen anpil bon bagay. Nan sou chanèl sa, nou bèl, nou santi bon, nou klere, nou poze. Ou konprann? Alkòl la poko menm nan tèt li, li gentan ap pale. Donk, nou pa bezwen aprè. M ap filme nou tout sèn nan. Yes. Ale, ti tato. Ou ta ranje yo pa òd. Non, non, lè w fin fèmen zye w, m ap reranje yo ankò. Ale, fèmen zye w, fèmen zye w, fèmen zye w, cheri. Ale, ale. Kòmsi kòm mwen fèk dirije. Ale, w ap konnen, w ap konnen, w ap konnen, w ap konnen, w ap konnen. Ou fèmen zye w? Ok. E m pa nan triche non, m konnen w toujou. Plim je a, wi, ki gentan bay. M konnen w toujou ap triche ou menm. Plim je a. Ok. Ale non. Oh! Oblije vale saliv ou paske w pa konn sa k ap prepare pou ou. Jezi, men ba mwen premye sa m kòmanse se Pou 5% sèlman lè m te fin akouche l t ap rele anmwe paske m te biskou. M pa di w manyen. Oh, gad mwen Naïka boubout. Eh, eh, m pa di w. M konn fòm yo, so. À l'aveugle. M pa kapab non para, paske m santi men m ap ba yo kalòt. Non, manyen, manyen, manyen konsa, konsa. Wè. M pa di m ap kraze yo, m gen fòs. Ale. Naïka! M anvi bwè mwen. Hey! Li menm ou pran? Hey, Naïka pran 20 mousse. Donk nou prale ouvri l. Donk Naïka, èske ou ka ede m ouvri l tanpri souple? E ou chwazi. Oh, se isi. Ou serye la? Ok. Donk, Naïka te anvi sa. Pou n bwè sou arive. Naïka, sou chèn nan. M pa pral pete pou l pral vin fè bri nan tèt bebe la. Li fè bri aparèy. Sa se bri de la victoire. E bon mwen. Bon. Thank you. Naïka oh. Yo pou di m ki bò rive wi. Li bon la papa. E wè gentan ap biskout. Fò yo wè ke Tito ban mwen. Wè kòman yon moun kriminèl. Makomè sa pa vin pou lapè. Au retour de Naïka, au retour de Faina et au retour de nos fans. Et merci. Ting. Oh! Ooh! Shit, kòman m te fè fè plis ke 9 mwa m pa t bwè? Serye? Sa Bagay la gen bon, gou lavi. Yo! Bagay la. Ah, son renouveau. Kòmsi. Wow! Non, l vrèman bon. Cheers pou nou. Donk, sa l ka rete pou aprè. Sa pa anyen, sa e ti bagay jwèt pou Naïka. M te di w m ko fin jwe? Non. E bagay eklere sa mwen avè l la wi. Yon ti bagay ap fè m byen pase konsa, byen vibe konsa. Mwen konnen m bwè konchony. E kouchony m fè timoun lè m ap bwè kouchony. Non stop. Avan Naïka te konn bwè on boutèy la, l ap desann de, ou pa konn lè l fini. Ebyen ou ka deplase l, m pa oze deplase l pou ou non. Ou pouse m? Tèt ou genlè gentan ap vire. Ou pouse m oubyen tèt mwen gentan ap. E pa vre! Banm ti tèt zen sa. Oh! Talè genlè. Tèt ou genlè ap vire. Non plim jak bare je m papa. Plim jak bare je m. Tèt ou ap vire. Si m di nou sa nou pap kwè m tèt mwen gentan ap vire wi. Tèt ou ap vire serye la? Ban m fin bwè pou m wè si se vre. Pa konnen non, papa. Tèt ou ap vire? Wi. W ap fèmen je w pou dezyèm pati a? Ki dezyèm pati? Ale, ale, pati m anvi, e sou m anvi pou w bwè jodi a, paske w te anmède m twòp a 5 pousan alkòl mwen. M bwè nan byè la ki gen 5 pousan alkòl, m bay, m kwè m bwè demi pousan. Sa te pase la menm, m pi bon pase w, m gentan bwè tout sa mwen. M annik bwè demi ladan l tou biskou, m kouche la sou kanape a, m pa wè m leve. Konbyen pousantaj sa ye? Sa a sa pa 11 wi. Oh! Al kwè l cheri. M gentan bat ou la. Ok, ann ale. Ale non. Men m gentan wè yo. Wè, ale, e lè w fèmen je w m ap vire yo. Ok. Ale, fèmen zye w. Fèmen zye w, fèmen zye w. Defo pa fè m pantan, si m pantan je m kale. Pa kite l touche yo. Wè. Paske m konn fòm yo. Ok, w ap, kisa w ap di? 1, 2, 3, 4. Se 4 boutèy ki la. W ap konte, w ap di si se 1 oubyen 2 oubyen 3 oubyen 4. Ide m di m 4. 4. Oh! Talè, talè pa sa. Se pa 4. Se yon bagay ki nan gòj mwen ki fè ah! Kounye a ba la parèt 4. M pa di 4! 40! 40 pousan, let's go! M al lakay mwen. Sa se one shot wi la. M ale! Oh, m ale. Sa se, oh. M al lakay mwen. Sa se one shot. Annik vide epi bwè. Ah boum! Epi li pa menm pran shot non, li pran gwo vè. Li bon papa! M fè m vibe la. Wè li pran pi piti. Mati. Bon! Nou pati. Manman m di powèm mwen. À tous les nourrices, à tous les nourrissons, et à toutes les femmes enceintes, à toutes les femmes fenk akouche. N ap konte sou cinco ma. Adios, amigos. Hasta la vista, baby. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Tabarnak! Kolis de sibò de si! Bouch mwen! Bouch mwen fè dlo guys, Naïka touye. Donk ou ki fè stroke. E YouTube! M al lakay mwen, e bon pou mwen. Fanm akouche, ou ret lakay ou sa w fè sou YouTube. Yo, se kru, hein? Bebe kòman di li tranpe bouch li konsa? Bon, sa poko anyen la. Li pral tèlman vibe la, m ap filme nou tout aswè a la. Naturel! Je suis saoule naturellement. Ouh. Lakay mwen menm nan. Jodi a m ap touye w pou se pou sanm nan. Donk ou gentan fè anpil kou la. Jodi a w ap kontwole m. Pral fò, fò nou fin bwè tout boutèy sa yo, tou lè twa. N ap goute nan tou lè twa. Pou m wè ak ki fòs ou gen. Ale fèmen je w. Ou pou di je w pa tou fèmen, li tèlman lou. Bon m wè. E pa je w ap fè dlo boubou. Je pleure. Pleure pas, ne pas pleurer. M pa santi mandibil mwen menm. Ok, ou prè? Fèmen je w. C'est déjà fermé. Numéro 1. Numéro 2. Ki nimewo? 1. Ok. Ok, sa santi bagay siwo. Siwo? 13%. Oh, kòman? Oh, ba yo fò, wi, papa. Wi, fala m bay vag. Ou ret 2, sois forte. Gade, pitit mwen sou kontou. M pa gen pwoblèm, tèt mwen dwat la. Si l fè way manman, m ap di l pa gen manman, gen marenn. Gon sè m ki la, m ap tou fè l kado l. Tou al avè l, ou al travay avè l. Li t ap bat tout ti granmoun. Sa san bon. Ouch, sa ka manje a pen a manba. Wè, li santi bon. Ann ale non. Sou konbyen? Sou 1 oubyen sou 2? Cuatro. M santi nen m ap tranble. Piga nen m tonbe tankou Michael Jackson nan timoun. Ann ale. Ey, gade nen m. Èske lè m t ansent lan nen m te konsa? Bon, sa kòmanse. Lè m t ansent lan nen m te konsa sou kamera. M di, èske pa vre pa nen m nou te wè avan m di welcome? Ann ale. Gade bagay la, mwen bagay la flou menn. Uno. Dos, tres, cuatro. A nou de baby. Oh my God. Sa bon, sa mwen sa pen a mwen. Sa li bon. 13% pa sòti. Se kòm li vrèman fwite la. Wè. Li vrèman bon. Li kisa? Li fwite. Li fwite ou? Li fwite. Eh, atansyon, se bouch ou ya ba, atansyon, eh. M la, eh. Li fwite? Ouais, c'est vraiment futé, la bouteille est vraiment futée, les gars. Let's go. M pa menm konte menm gentan fè. Sa va mal la ka mwen. Ou konnen jan m ye lè m bwè alkòl. Comme d'habitude, m toujou gade YouTube oubyen gon desen anime sou Netflix, m toujou renmen gade avan m dòmi, sa pèmèt mwen relakse m. Donk aswè a Naïka pral pote anpil vibe lakay mwen. Avèk manèt la m pral dirije Naïka konsa. Sarah. Fèmen je w cheri, fèmen je w. Gen dòmi. Ou gen dòmi cheri, dodo, dodo. Ey, m pap vin kenbe 3 pye bebe nan kay la. Oh, ou te gentan konnen ki responsabilite w t ap pran depi avan w te vin envite m sou chanèl la, depi avan w te vin di panse avèk videyo bay alkòl ou, ou te gentan panse avèk tout bagay sa ou degaje responsabilite. Fèmen je w. Mwen renmen wè lè l kòmanse ap sou nèt. Ale. Ki nimewo, ki nimewo? Pa gen nimewo, ban m youn. Ban m youn. Pa poko. Ban m de. De. De shot. De. Ah! De. De, ok. Woy, apa e sa k de bon se jòjòj, wi. M pa bo anpil, m konnen w pa renmen. M konnen w pa renmen bagay dous. Naïka pa renmen, li pa renmen sik. Donk e sa k fè m pa met anpil pou li. Naïka pa renmen sik, paske sa son likè ke l ye. Li vrèman dous. Ann ale, cuatro. Uno, dos, tres. Dòmi nan je m. Ay bay ou tranpe pen ladan l. Wè, li vrèman dous, men li gen yon alkòl fò ladan l tou. Ok, Naïka pa bezwen fèmen je l pou sa. Non, sa, mwen ouvè pou bebe. Mwen ouvè. Moun ki bwè Sen Jòj deja konnen se yon ven. Non men, ven pa bwè nan sa. Ven bwè nan boutèy sa, nan vè sa yo. So, degaje w mwen m ap bwè l wi mwen. E sa k te pa m nan. Donk, se. Oh! Mous lan prèske toufe m. Oh mon Dieu. Apa m ap moulen l. Ok. Ann ale. Tèt ou la toujou? Oh non. Tèt ou pa la menm? Lè m kanpe m ap konn si m la. Fò kanpe. Antouka m gentan depase w. Ou depase m. Ou depase. N ale. Ah! M fin vide l, m pa konn pou kiyès m vide l. Pou kiyès sa? Pou kiyès kokorat sa? Oh, se pa pou mwen. Oh, ou pa sonje l. Men men vè nan papa. Woy, m ap toufe. Sa peux tu vide? Poukisa Naïka bwè tout sa? M pa konnen. Ann fè l fè de. Poukisa, non, mwen m pa konnen sa, se ou bwè kantite ke ou ka bwè la. Se kantite sa w ka bwè. Bon, kite sa pou mwen. Mwen, m ap jis bwè yon gòje epi m ap kite rès la aprè videyo a. Donk, non, w ap bwè tout. Non, m p ap bwè tout devan la. Ok, m bwè tout la. W a di pitit ou an kiyès ki pral kenbe la aprè pandan w biskwi sou kabann nan. Bon, guys, m p ap bwè tout. M vrèman esoufle. M ap jis bwè yon gòje. M pa sou non, e ou k sou. M pa sou kote sa k ta wè m sou la. Tande mwen pa avè bon. Non, m p ap bwè tout. Paske si ou menm ou ale, mwen depi m bwè alkòl m dòmi. Depi m bwè alkòl m tou dòmi la. Enben bebe men bebe an bebe an prale. Hein? Donk la e sak fè m pap bwè tout. Bon mwen e papa bebe vit pran. Donk. Le meilleur pour la fin. Guys, bagay sa gon jan gou. Vrèman ekselan. Moun ki fè Senjòj lan, je te jure la, ou merite yon meday. M ap vizite l. M ap vizite l. Vrèman. Se vrèman bon. Donk, mes amours, videyo an poko fini. Paske fò m filme kote Naïka ap danse tankou moun fou. Non, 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 mwen menm m ap danse papa. Kote l ap dòmi, kote l ap bave. Li vle pou sezaryèn mwen an ouvè. Kote l ap bave, kote l ap fè tout bagay. Donk, malgre tou sa. M fèm. Li kenbe kou an kanmenm. Elle est forte. Applaudissez, elle est forte. Vraiment. Kòman m dekoupe kòd lonbrit mwen. Kòman m eksplike kòman m dekoupe kòd lonbrit mwen. Li pran boutèy lan. Kaw! Li frape l. Epi li pran lonbrit lan. Tcha! Naïka, ou pa bwè la. Ouais, je comprends. Après l'accouchement, c'est difficile de boire un alcool à 40%, un à 13, un à 11 et l'autre, je sais pas combien. Le liqueur, je sais pas combien, peut-être 40%. 40 plus. 40 plus 16. Senjòj lan gen tout sa? 16%. 16? J'ai jamais vérifié 16% Senjòj. Mais M pa janm verifye, moi je pensais que c'était 13. Mes yeux sont devenus plus gros ou je suis énorme dans la caméra? Mwen tete m konsa, tankou madan Timote. Gade m vre. Tèt Naïka kòmanse pa la. Donc mes amours, ça va être tout pour aujourd'hui, mais c'est sûr que je vais filmer Naïka en train de faire quelque chose de vraiment, vraiment ennuyeux. Je vais juste dormir. Donk si l ap dòmi, se sûr que m ap filme vizaj li kanmenm. C'est foutu, je vais juste dormir et m dòmi bèl. Donc, c'était tout pour aujourd'hui. Naïka, Naïka, vraiment félicitations. Naïka tiens l'alcool, Naïka tiens l'alcool. Félicitations. T'as réussi! Donk m te vle fè videyo sa jis paske mwen menm aprè akouchman c'était vraiment difficile. M te bwè alkòl, 5% yon ti byè te fè m dòmi. Donk Naïka bwè 40, 13, 16, 11, le liqueur je sais pas combien il y en a là-dedans, donc ça peut être 30 ou 40, donc Naïka vraiment a tenu le coup. Je me suis entraînée toute la nuit. Félicitations ma belle. Demande à mon mari, je me suis entraînée. Hey, m kòmanse di entraînée. Je me suis entraînée. Je me suis entraînée. Bravo. Donk, mes bébés, c'est pas tout. Nou pral verifye videyo a aprè. Nou pral gade aprè kòman Naïka pral ye. C'est sûr que la, se, li kapab. On verra. Li kapab. On verra. Nou pa janm konnen. Nou pral gade pou nou wè. Mèsi ak tout moun ki abòne ak chanèl la e moun ki poko fè l. Nou ap tann nou. Fè l, fè zanmi w, fanmi w dekouvri vibe ki genyen nan Faena. Ban m di nou yon bagay, guys. Gen moun ki ap ekri m, ki ap di m, oh, m pa ka jwenn nou sou YouTube la. Ban m di nou, se paske nou pa abòne. Si nou te abòne, nou t ap wè nou toujou parèt, nou pope sou YouTube nou. So, pa mande m kòman Fa ekri, kòman Na ekri, ni E a. Se jis Fa. Abòne. Klike sou ti bouton wouj lan ki ekri abòne. Notifikasyon pou kapab jwenn. M pa konn kòman yo di, kòman yo di abòne, sista? Abonab, abonita, abonaste, abonyare, abonisima. Antouka, abòna. Non, moun ki bezwen abòne an, w ap jis fè fa. Suscribe. Suscribación. En suscribaciones. Antouka, suscribe, suscribas. Men kòman alkòl. Depi gen souscri ladan, klike sou li. Epi, moun ki Etazini yo, just subscribe. Epi, moun ki o Kanada, s'abonner. Moun ki Ayiti, abone. Pitit a zòt tann abone. Abone, rabone. Men sa alkòl fè Naïka, guys. Rabone, moun ki Ayiti. Donk, si nou bezwen jwenn Faena, se Fa pi Lucie. E, ki tankou makonnen an. E, pi Na, pi Friend. Se fasil. Epi abone, abone, guys. Lè w abone sou li, fòk ou pa bliye peze ti klòch notifikasyon an. Pa pou yon sèl videyo, ni pou de, se tout. Donk, sa va tout tan ponpe sur votre channel. Dès que nou poste yon bagay, Notifikasyon, ap toujou gen notifikasyon. Donk, mèsi mes amours. Nou kite nou avèk videyo sa. M pral fin vibe Naïka tout sèl. Donk, se si ke wè li kontinye ap bwè. Se si ke li pral fè anpil makak aswè a. Donk, m ap filme l pou nou. Dakò mes amours? Mèsi, mèsi, mèsi bokou pou pasyans nou, pou sipò nou. Mèsi e a byento! E pa bliye, subscribe. Peace and love! Peace and love, Naïka! Suscribe! En espagnol, le R c'est L. Suscribe. Non, c'est Bye! Peace and love! A few moments later. Ça va, Naïka? Ouais. Correct, correct. Laisse-moi tranquille avec ta caméra, câlisse. Tu te sens bien, chérie? Bon, mwen m tounen babysitter. Et mon bébé, il va bien? Ah, bébé, je t'aime, ok? Peace and love. Welcome to Woy, m ap mouri. Leve, Naïka, lève-toi. Pour aller où? On va prendre une douche.